Anatomi Sosyal se yon emisyon ki la pou analize, etidye sijè lokal e global ki konsène kominote a. Ok, Nèg Lari Production. Wè sa k sot pase la, on blackout. Konplètman, ou wè nou kite, nou pa ka pale ankò, on blackout. This is the country. Se sa n ap pale la. M oblije achte envètè, m oblije achte, you know what I'm saying, limyè, you know what I mean, fè makak, you know what I mean? Pou yo pa ba nou kouran. Depi 86, depi Baby Doc ale, depi rejim sa a deplase. On bann bè bè bè, bè bè bè, bè bè bè. Je suis, nous sommes, ils sont. That's all you hear, man. Them niggas ain't shit. They don't know nothing. Yo pa konn anyen, blood. Se yon bann, you know what I mean, etranje k ap peze tèt yo, ap peze tèt yo. E yo k ap kontwole, brother. Se yo ki gen ajanda, man. Egzakteman. You understand what I'm saying? Se yo ki gen ajanda, 'cause si m achte siman la, si m ap enpòte siman oubyen si m ap enpòte fè, m pa kapab. Si m vin ak yon konpayi la, you know what I mean, pou m fè li, you know what I mean, E yo menm pou fè l. Nèg yo enpoze m. E yo menm pou fè l, si w fè siman. Se yo k ka gen franchiz. Tande, si w fè siman, l ap antre nan peyi w, l ap mande w yon negosyasyon 90 pousan pou siman pa w. Kounye a fò w achte siman pa l, ou pa dwe ap fè siman, e li menm pou fè siman. Men se sa m ap di w, brother. Se sa m ap di w. Sa vle di, èske pèp lan konnen fight la vre? Non. Ki fight l ap fight la? Non, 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 fight. Lè w di fight la, n ap goumen. Lè w ap goumen, w ap goumen pou yon rezilta. Nou pa ap goumen just pou goumen. N ap goumen pou wè ki moun ki ap genyen. M pa ka plede goumen avè w, m pa wè ki youn genyen. E pwoblèm sa n ap fè an. N ap goumen, n ap goumen, nou pa konn ki moun genyen, ki rezilta n ap jwenn nan sa n ap fè an. Men kote goumen sa soti? Nou poko goumen. E pale n ap pale, nou poko goumen. Tout sa n ap fè, e pale n ap pale, nou pa met anyen nan aksyon men. Paske, kisa mwen menm mwen panse? Tout entèlektyèl nou yo, jan nou t ap pale a, anvan nou te pran yon blackout la. Nou t ap pale de entèlektyèl. Nèg la e Production, we in the house. Respè pou Nèg la e Production. Gran Ravin, The City of God, Cité de Dieu. Yo, n ap vin sou nou, mesye. You know what I mean? Keep it safe. Pwoteje sa n ap fè a byen, mesye. Mesye, popilasyon an bezwen nou, men. Nou ka itil peyi a nan yon lòt sans, men. Fò nou kanpe an revolisyonè, men. You know what I mean? Lè m wè nèg sa yo avèk zam, avèk, you know, jan nèg sa yo kanpe, èske nèg yo serye vre, man? Èske w about it, about it vre? Jan w di an, w ap fè bagay Facebook, maske, fè makak, fè tenten, zam nan men, konbyen zam ou gen? Èske w about it, about it vre, my nigga? Paske lè Guy Philippe t ap pale tout kaka l t ap pale yo la, lè blan an vini di, let's go. Ou wè, moute avyon an, desann avyon an, vin fè foto. Kenbe. Se yo kwè pou mouri pou sa yo di, pou sa yo kwè. M pa t wè, m pa t wè, m pa t wè G an la a non men. M pa t wè gangstè a non frè. Lè, you know what I'm saying, lè yo te vin pran Anèl, all these niggas ki te gen zam nan men yo. Ki jan fè, m pa wè mwen menm pou pran m, ou pou pran m a zam loaded nan men m non mwen menm. Zam mwen loaded ou vin pran m. Pa pale konsa, m pa bezwen yo panse tankou vyolans w ap Non, non, pwoblèm mwen an dò. Men pwoblèm mwen. Si nou gen yon pwoblèm nan kominote nou, pa vre sa m ap di w lan? E m pa wè nèg sa yo ta vle pou kominote an byen. Si w ap pwoteje pou kominote w. Non, fò w ka konn. Tande, tande, paske mwen menm devan m sa fèt pou nèg yo mache devan yon bank, yo antre, yo pa antre anndan bank lan non, yo antre anndan ti mache a. Avèk zam fann fwa nan men yo, epi yo kalote ti machann men. Men m wè li t ap pi fasil pou antre anndan bank lan You know what I mean? E pou ou fè sa pou fè. Yes, ou gen nan bouda vre. You know what I mean? That's why, se sa m t ap respekte. Men vwala on nèg, li gon ti beef a nèg lan, frè li, li moutre, li bezwen moutre se sovaj li ye, you know what I'm saying? Li pran nèg lan, tchake l, li mete l nan yon bourèt. Nah, man, nah, sa, m pa respekte sa. Sa pa bandi mwen, dawg. Sa pa bandi. Sa se on moun ki gen yon pwoblèm mantal, yon pwoblèm mantal ki pa gen ase de nivo, you know, konesans, Kope blan. Ki vin oblije viv nan yon sans sovaj. Lè m di w sovaj lan, ki pèdi tout sans imen. Paske ou vin pa gen sans ankò, man. Bon, lè m ap grandi, bandi m te konnen yo. Neighborhood lan, papa, lè l fè yon zak, ou p ap vin pran l non, neighborhood la ap kache l, wi. Ou pa ka fè l anyen non. Se li menm tout piti yo respekte, bagay. Lè gon beef nan blòk lan, e li yo rele. Se konsa m te konn bandi. M pa t konn bandi pou neighborhood, moun ap fèmen pòt yo, fèmen pòt yo, bagay. Nan, m pa t konn bagay sa, brother. Sa yon lòt bagay ki la. But fò w ka konnen gen yon bagay dèyè de nèg yo ak zam nan men yo. Egzakteman. Men pa pwenti zam nan sou mwen. Se sa m vle di w lan. Pwenti zam nan sou moun k ap koz sa k ap fèt lan la. Èske w wè kote m ye avè w? Pa fè gè anndan kominote a menm. Pa fè gè anndan site a. Kote pou fè gè a, ou konnen kote pou al fè gè a. Yeah, 'cause nèg yo di w yo pa ka manje, yo pa ka sesi, sela, zam nan nan men nèg yo. Stop playing with me. Paske si w te bezwen fè manifestasyon vre, moun k ap di w al fè manifestasyon yo, k ap peye w pou mete ti mayo, men fè pankad la, yo konnen kote pou yo al fè manifestasyon, tande. Yo konnen si yo chita devan anbasad la la pou 2 minit, nigga, shit is over. Y ap fout pete bouda w, paske w konnen kote pou ta ale pou fè manifestasyon vre. Se pa moute, moute, desann nan lari. You know where to go. Fò w pa pale konsa. Non, se konsa pou m pale, frè. Lè m ap moute mete, lè w ap fè moute Petyonvil lan, ki kote w ap, ki kote m prale? Kote m prale? A kiyès m pral pale Petyonvil lan? A boujwa yo? Sa yo fè m? Non, nou poko fè manifestasyon tou. Se konsa manifestasyon an fèt, frè. Tande, depi w ap peye yon moun pou pran lais, ou poko janm fè manifestasyon. Moun sa poko janm prè pou Enben, se sa m ap di w lan. Poko gen yon. Depi w ap ba l kòb, li poko janm prè pou revòlte pou peyi l. Gade lari, m pa vle pou n ap pale pou odyans lan panse sa n mwen menm avè w ap di an, nou kont lòt. Ou konprann sa m ap di w? M pa vle pou nou panse mwen menm avèk frè a kont lòt de sa n ap di an. Nou tout, nou tout agree. Ou konnen peyi an se yon peyi blackout li ye. Nou te oblije reset bagay yo. Ou konprann? Nou p ap ka mande eskiz. Paske e konsa peyi an ye menm. Ou konprann sa m ap di w? On lè w gen kouran, on lè w pa gen. Ann kontinye ak kesyon yo. Nou p ap lage bagay la. Twazyèm kesyon an vrèman, vrèman, kijan ou ka pwoteje tèt ou pou akoz de kowona men? Kijan ou pral pwoteje tèt ou? Sa yo di nan radyo, nan medya, lave men w, pwoteje tèt ou de tout fason. Ou konprann sa m ap di w, se sa m ka di men. Dat m ap lave men m zanmi. Men, ou konprann sa m ap di w, men bagay yo, m pa vin wè bagay yo konsa men. M wè bagay yo se plis sou perèz bagay yo ye men. Pa bliye mesye, gon bagay ki rele Nasyonzini. Nasyonzini. Ann panse yon bagay, ann fè yon ti panse. Ou konprann? Se sa ki enpòtan. Depi nou ka fè yon ti panse, li enpòtan kanmenm, l ap fè nou ka wè bagay yo pi byen. Ann gade yon bagay. Ou konprann? Nou wè la, US apologize for syphilis in Guatemala 1940. Okay? October 1st, 2010, US apologized for conducting experiments in the 1940s affecting prisoners, fanm, avèk moun ki gen pwoblèm mantal. E konbyen moun ki te nan ki te fè pati eksperyans sa? Se de granmoun. Lè m di w granmoun, men pa granmoun aje non, lè m granmoun nan sosyete a. De gran doktè, de gran rechèchè, de gran syantis, nurses, miss, moun ou fye yo, moun k ap ba w enfòmasyon yo. Ou konprann sa m ap di w? Moun w ap kite pike w yo. Se yo menm ki fè ekspereman maladi ke yo rele sifilis. Te gen 300. W ap fè tout moun panse moun ki ap bay swen e moun ki ap. Non, m ap ba w sa ki ekri ou menm, ou menm. Paske aktyèlman la a, nou pa ka bay lòt manti ankò. Moun pa ka bay lòt manti. Woy. Sa l di m la a? Ah ok. Aktyèlman nan moman la, moun pa ka bay lòt manti. Kijan w fè pa ka bay lòt manti? Ou ka fè rechèch, ou ka fè bagay pou, you know what I'm saying, pou jwenn repons pou sa k ap fèt la, paske gen entènèt, brother. Gen entènèt. Paske sou Google m sot pran sa a la, ou menm ou pral verifye sous m ba ou an. Paske se Obama menm k al mande padon, ki mande pèp Gwatemala a padon, ki mande eskiz. E m pa ta kwè Obama ta pral mande eskiz si sa pa te fèt vre. E kijan yo vin arive konnen sa fèt vre? E nan konplo a, lè m di konplo a, se lè moun yo met ansanm. Ou konprann sa m di w? Pou yo fè afè yo. Nan konplo a, te gen 308 moun ki te involve, ki te enplike nan konplo sa a. E ou menm ou ka al verifye l pou tèt pa w. M pa vin pale la a pou mwen fè makak di wi men sa ki te fèt misye, san m pa ba w prèv. Egzakteman, gen opinyon, gen fak. Ou konprann sa m ap di w? Men la a, men la a. Sa vle di y ap fè sa depi anvan 1940. 1940 wi. Se pa yon bagay ki fèt jodi an non frè. Menm jan ak kolera menn. Ou konprann sa m di w? M pa kwè manman m te ko fèt nan tan sa yo non. 1940 menn. Ou konprann sa e long time ago. Imajine w menn. Epi efè sa yo ou gen lawoujòl, ou gen malerya, malarya, ou gen tout sòt de kalite maladi menn. Pase m pa kwè pèp nou yo, pèp afriken pa rekonèt maladi sa. Tankou endyen, pèp orijinal sou tè a pa rekonèt maladi sa yo. Gade endyen yo, menm nan istwa yo, endyen yo vin a, lè kolon yo vin avèk yon bann dra yo kouvri yo bay endyen yo. Dra sa yo ba yo maladi menn. Leve yon bann bagay sou po yo. Sa ekri nan istwa. Depi lontan nèg yo ap vin a bagay sa yo, y ap detwi moun menn. Sa yo pa maladi natirèl menn. Fò w ka konn sa tou menn. Se bagay ki kreye nan labatwa or nenpòt kote yo fè l. Bon nèg la ap viv a bèt monchè. Li kouche a chyen. Ou konprann sa m di w? Omoseksyèl vin legal, vin lib. Ou konprann? M pa kè sou omoseksyèl, men pa pwomote l sou mwen. Pa vin pwomot li. Te toujou gen homo. E li menm ap vann. Si e li menm ap vann. Te toujou gen homo, men pa vin pwomot li sou timoun mwen yo la menm. Fè son bagay nòmal li ye. Di lasyans di w son bagay ki natirèl. Hell no, man! Kijan l natirèl la? Kijan l natirèl la? Oh, moun nan fèt tou, li gason men l fèt tou homo. Oubyen li fanm, li fèt tou. E lwa gate l, e lwa gate l zanmi m. Oh, e pa mesye yo. Non! E lwa gate l. You know what I'm saying? Explain yourself, man. Pou piblik la, w di lwa gate l la. E sa m tande, m oblije. Cause m pa panse lwa ka. Non, paske nou pa ka fin, nou pa ka moke pèp la konsa. Non, e pèp la pran l konsa. Se pèp la leve ak edikasyon sa, mantalite sa. Non, sa l ap toujou wè. Ba yo met nan tèt nou wi frè. Wi men, pale frè, pale frè. Lè w di sa, ba yo met nan tèt nou. Kisa sa vle di frè? Pa kwè lwa pral gate moun, valè moun, valè moun ki nan peyi an lwa pa gate. Lè w di lwa, sa se. N ap pale de mistik la, mistik la. Wi, nou pa vle vire sijè a non. Men, nou si tèlman mistik, nou mistifye tèt nou brother. Tout bagay vin tounen mistik pou nou. Tout bagay tounen mistik pou nou. Vwala, ti gason an la, ou konprann, l ap jwe nan rigòl la, ti boul li nan men l, l ap moute desann nan lari a. Epi. Maladi pran l. Maladi pran l. Lè maladi pran l, pou l al nan doktè. Se pa sa? Se vwazen, e sa egzakteman, se vwazen k ap manje l. Se vwazen ki ba l kout poud. Men l pa janm wè se nan rigòl la ti piti an t ap jwe epi bouda l plen bouton, li pa gen kalson sou li, bagay. Li pa wè maladi sa yo, brother. Se vwazen an, ou konprann, li te gen 3 mo avè l lòtrejou. Ou konprann? Kounye a vwazen enpoze l viv. Ou konprann sa m di w? Pou l fè komès lan la, fò l al mete yon. Yon pwoblèm gen, gen anpil moun pa konn mode de vie tou men. Mode de vie men, gen yon mode de vie tou men. Pale pi fò. Yo di w lave men w san w pa pran nan kowona. Lave men w yon bagay depi se pou tou fèt pou konnen pou fè. Pou konnen, yeah. Egzakteman. E pa kounye a pou ap diskite pou w ap di dlo mete nan sitwon. Chak jou, moun ap vin la, y ap wè m gon dlo. Gon bout sitwon nan dlo. Sistèm nan sou swiv sistèm nan konsa. Si w anvi prezidan, depi avan kowona. Si w anvi prezidan, senatè, ou konn kilè pou kòmanse moute wa pèp? E lè ou kòmanse nan vote, si w pa swiv pifò nèg ki vin nan eleksyon, kote ou konnen nèg yo? Kisa yo te fè deja? Hell no, man. E pandan lè y ap goumen pou eleksyon y ap fè wi. Eleksyon, lè yo di eleksyon, se S la yo retire sèlman. Seleksyon. Se seleksyon li ye, frè. Ou konprann sa m di w? Se seleksyon li ye. Se enposib. Ou konprann sa m di w? Yo chwazi moun ki pou dirije avè yo menm. M pa, pou ba w verite, m ap di w verite, m pa pale mal non. But m pa santi mantal ayisyen ka chanje Ayiti, frè. Bon, la, lè w rive la sou sijè sa, m ap. Tande sa m di w wi. M di w mwen pa panse mantal ayisyen ka chanje Ayiti. Non, paske, gade. On lòt mantal pou l ye. Ou pa al nan zam, ou pa al nan batay zam avèk jilèt, men. Ou pa al nan batay zam avèk pwent kreyon, men. Èske w wè kote m ye avè w? Sa se vre. Ou pral nan batay, ou konnen nèg lan pi gwo pase w, oswa ou give up, oubyen ou chache yon mwayen pou defann tèt ou. Pou batay a nèg la. Èske w wè kote m ye avè w la? Gen anpil goumen san rezilta, jan m te di w. Anpil goumen san rezilta. Men, si pèp lan vin pa konnen oubyen vin pèdi. Dinite? M pa menm, lè m di dinite an, m pa vle di mo pou pèp lan pa konprann. Kisa k fucking dinite? What the fuck is dinite? What the fuck is that? That's not even, m rayi mo sa yo man. Dinite, what the fuck is that? Dat nou sou dinite. You know what I mean? I understand, but se seri de mo moun sa yo kreye pou, you know what I mean? Pou zonbifye nou. Pou zonbifye nou, man. Dinite, ou entegrite. What the fuck is that, man? M bezwen lib. M bezwen mwen menm. Ou konprann sa m ap di w? Se sa k fè lè m te piti, brother, m gon bagay m te admire anpil. Tande byen wi, mesye. M te renmen foutbòl. Soccer. Se pa foutbòl ameriken. M renmen foutbòl ameriken an tou, men m te renmen foutbòl la. M te gon jwè m te admire, man. Jwè sa a, l te rele Ruud Gullit. On balon dò. Tande byen. Misye, sa k fè m te renmen misye, se pou sa w wè k nan tèt mwen yo la, brother. Dreadlock. Se pou tèt sa m te renmen misye. E lè m ap gade misye ap tann on boul, epi boul la vin jwenn li, l ap demake nèg yo la, ou wè cheve a, ou konprann, epi misye wè boul la, li pow! Ou konprann sa m ap di w, epi boul la, ou wè cheve a gaye, ou wè lè l ap desann nan lè a, ou wè l ap kouri, moun yo ap kouri dèyè l, li se yon, kòmsi se yon lyon ki te nan yon chèn ki kase, epi l ap kouri, ou wè cheve a. M di, shit! Lè m te piti, m te admire sa anpil. Al eseye fè dread tou lakay la. Mother a di, yo, ou pap antre lakay avèk bagay sa, tenten sa nan tèt ou, frè. Men tandiske, m twouve sa dwòl paske chak vandredi oubyen chak samdi, manman mother a, li nan dan yon studio de beauté. Epi gen yon moun k ap pase yon pèmanant nan tèt li, anba yon chechwa, k ap kankannen cheve l pou fè cheve l dwat. Èske w wè kote m ye avè w la? Èske nou wè mantalite ke, èske w wè? Epi se pa yon bon entansyon l pa t genyen non. Men gen yon pwotokòl pou swiv. Sosyete an mete ki pa pwotokòl ou. E ou p ap janm ka viv a pwotokòl sa a. Paske ou menm ou pa lib. Kisa w vle pou m di pitit fi m nan mwen menm ki gen tèt grenn nan? Lè l rive nan yon laj, fò l chanje vizaj li pou l plis sanble jan, ou konprann, avèk enskripsyon sosyete an enskri pou li a. Men cheve grenn li an pa fè pati de enskripsyon sa a. Lè l rive nan yon laj, l ap antre anba sechwa a tou pou l kankannen cheve l. Mesye, èske nou. Nou la, monchè. M pa wè si nou wè kote m ye. Ede m pale non, mesye. Paske lè m di bagay sa yo, m vin parèt tankou moun fou. Non, ke vrèman sa yo vle yo fè, yo bezwen pou chanje imaj ou, pou gen imaj pa yo. Anatomi Sosyal se yon emisyon ki la pou analize, etidye sijè lokal.